L'homme Man tire son origine draws its origin de Dieu. From God. Mais c'est l'homme spirituel. And it's the spiritual man. L'homme, Genèse 1er verset 26. The man in Genesis 1 Parce verse qu'il y a l'homme 26, spirituel there is the spiritual et man il y a l'homme charnel. And the carnal man. L'homme spirituel The spiritual man tire son origine draws his origin de Dieu. From God. Dis avec moi 66%. Say with me 66%. Come on. Come on. Come on. Come on. Dis avec moi 66%. Say with me 66%. Dis à my father, my father. Mon père, mon père. 66%. 66%. Et l'homme physique And the physical man, tire son origine he draws his origin de la terre. From the earth. Ecclésiaste 12, verset 7. Ecclesiastes 12 verse 5. Il dit, lorsque l'homme meurt, He said when man dies, son esprit his spirit retourne à Dieu goes back to God qui l'a donné who gave it to him dans son origine. And from his origin. Yes. Mais le corps But the body retourne à la terre returns to the dans earth son origine. From its origin. L'homme, tu es poussière L'homme is dust. Et tu retourneras And you shall dans la return poussière. To dust. Cela veut dire, What does that mean? ton origine Your origin te réclame toujours. Will always claim you. Oh, come on. Avance, prophète. Ton origine Your origin te réclame toujours. Will always claim Parce you. que après, Because after, après, after, l'homme, man, poussière, dust, retournera will come, dans la poussière. Will go back to dust. L'homme spirituel The spiritual man retournera à will Dieu. go back to Ton God. origine te réclame Your toujours. origin will always claim you. Et c'est l'origine de beaucoup hommes de Dieu And it's the origin of many men of qui ont God détruit leur mission. That destroyed their mission. Est-ce que tu peux donner une bonne main d'acclamation pour Je cette descends pendant parole? les 10 minutes. I'm gonna come down for the C'est last 10 l'origine minutes. It's the de origin beaucoup hommes de Dieu of many men of qui ont God détruit leur mission. That killed their mission. Le pasteur Amazou, Pastor Amazou, il a dit, je crois qu'il, quand il a prêché, dimanche passé, last Sunday, ce qui a tué Moïse, what killed Moses, c'est son origine. It was his origin. Parce que lorsque Dieu a dit It's when God said à Moïse to Moses de parler au rocher, to speak unto the rock. qu'est-ce que Moïse a fait? What did Moses do? Il a frappé les He rochers hit the rock dans sa colère. In his Et anger. lorsqu'on retourne When we go back dans l'origine de Moïse, to the origin of Moses, Moïse est un Lévi. Moses is a Levite. Genèse chapitre 49, versets 4 à 7. Genesis chapter 49, verses 4 and 5. Lorsque Jacob bénissait ses enfants, When Jacob was blessing his il a children, déclaré quelque chose he au sujet de declared Moïse, something over Levi. au sujet de Lévi. Over Levi. Il a dit, Lévi, He said, Levi, maudit soit ta colère. Cursed is your anger. Il a maudit He cursed le tribu de Lévi the tribe of par la Levi colère. by anger. Moïse étant que Lévi, Moses being a avant Levi, d'arriver dans la terre promise, before getting into son the promised origine l'a land, tapé his dans le dos. origin tapped him Et in il the a dit, back. tu ne vas pas And he entrer. said, you're not going to enter there. Come on. Et si je parle de Daniel, And what about Daniel? Est-ce que vous savez pourquoi Can you believe les lions the lions ne pouvaient pas dévorer Daniel? Could not devour Daniel? Est-ce que vous savez? Did you know that? Parce que lorsque je lis, Because when I j'ai read, vu que Daniel I saw that Daniel, venait de la tribu de Juda. He came from the tribe of Judah. Come on, prophet. Et la Bible dit, And the Bible au says, sujet de Juda, from Judah, Juda, about tu es Judah, un jeune lion. Judah, you are Tu like a couches comme un lion. You roar like Les a lions lion. n'ont pas vu un Daniel. The lion Les lions n'ont pas vu did un not eat humain. of Daniel. Les lions ont vu The un lion autre did not lion. eat of Daniel. Come on. Les lions ont vu un autre lion. The lions, they saw another lion. My Come goodness. On. Come on. Est-ce que vous savez, Do you know Pasteur that? Dani, Pastor ce qui a Danny, frappé aussi what also hit Jonas, Jonah? c'est son Jonah. origine. It's his origin. Ce qui a frappé Jonas, What hit Jonah? c'est son origine. It's his origin. Parce que Jonas, For Jonah, il vient he de la comes tribu de Zabulon. from the tribe of Zebulun. Oh, come on, prophet. Come on, Lorsque prophet. Jacob When Jacob, déclarait des bénédictions he was giving au sujet de blessings Zabulon, from about voici ce Zebulun, qu'il a dit. This is what he said. Zabulon, Zabulon, tu habiteras you shall sur les dwell côtes des mers, under the sur les côtes de rivage. You have- La mer a réclamé. And the sea, come on, the sea claimed him. Jonas voulait aller à Ninive, Jonah wanted to go to mais son Nineveh, origine l'a réclamé. but his origin claimed Il a him. payé un bateau He took sur a la boat mer. on the Parce que sea. lorsqu'on parle de Zabulon, Because when we speak of Zebulun, on parle de la mer. we speak of the sea. Oh, j'ai 5 minutes. Écoutez bien. Listen carefully. Pasteur, Pastor, si vous regardez, if you look, même dans les situations époque coloniale, even in the situation post-colonial, il y a une réalité dans ça. There are realities there. Regardez bien. Look Tous very les pays carefully. All the countries qui ont été colonisés that were colonized par l'Angleterre, by England, par l'Espagne, by ils sont en majeure partie stables. Most of them are stable. À cause de quoi? Because of what? Parce que Espagne Because Spain et Angleterre and England sont stables. are stable countries. Tous les pays All the countries qui ont été colonisés that were colonized par la France by France sont très stables, instables. are unstable. Parce que la France Because France est très instable. is a very unstable Regardez bien les country. continents africains. Look very closely to the Regardez bien African les pays qui countries. ont été colonisés par l'Angleterre. Look at countries that were colonized by England. Ils avancent. They're going Les up. gens sont millionnaires. They're going forward. People Regardez les become pays millionaires. africains anglophones. But look at other Francophones. countries, the French-speaking countries in Africa. Voilà pourquoi That's why je sais qu'il y a beaucoup des Haïtiens qui I m'écoutent. know that there are many Haitians following me. J'aimerais vous dire, I want to tell you, même si nous sommes dans l'Amérique, even if we are in America, nous sommes des Africains. we are African. Oh, oh, tu ne dis pas amen. Avance, Tu ne dis pas prophète. amen. You're not Parce que because mes ancêtres my viennent du ancestors, Congo. they come from Nalingi yo Congo. makasi mpepe na yo. Ah, ah. Nalobi amen te. Je n'ai pas entendu ton amen. Nos ancêtres, Our ancestors, nos ancêtres our ancestors, viennent du Congo. They come from Je suis Congo. congolais. I am Congolese. Ah, Est-ce qu'il y a- avance, prophète. Parce que c'est mon origine. It is my origin. Et écoutez bien, Listen carefully. Dieu m'a envoyé ici, God sent me here dans l'origine de mon pays, and from where I come from, back to my pour origin, débloquer quelque chose. to unlock something. Come on. Parce que ce qui se passe en Haïti Because what is happening in Haiti, est purement spirituel. it's purely spiritual. Et vu que cette nation And since that nation a des grâces exceptionnelles, has exceptional vu que le graces, Congo, since DRC, lorsque j'entre dans ce pays, when I came into, was Je sent into dis this à mes country, frères, I told my brothers, ce pays est béni. This country is blessed. Je dis pas non, ne regarde pas la situation, I infrastructure told du them, pays. Do not look at what you're seeing with your Parce que eyes. l'atmosphère spirituelle de ce pays The spiritual atmosphere of this est country, léger. it's light. Vous êtes au Congo. You are in DRC. Vous ne savez pas You do not know combien le réveil de ce pays how much the revival of this affecte country les autres nations. affects the other nation. Come on. Voilà pourquoi That is why mes Congolais, Congolese people, mes frères, my brothers, avec le drapeau d'Haïti, here I'm standing je with suis the dans mon flag of origine. Haiti. I am in my origin. Aidez-moi à prier Please help me to pour pray Haïti. for Haiti. Aidez-moi. Est-ce que je peux avoir un drapeau congolais avec mon drapeau? Can I also have a Je fais Congolese cette dernière flag prière et with je mine? termine. I want to do this prayer and then I'm gonna Est-ce end que je my peux avoir ça? service. Est-ce que vous pouvez m'aider à prier Can you please help me and pray pour Haïti? for Haiti? Vous avez des grâces exceptionnelles You ici. have exceptional Vous graces avez des here. grâces exceptionnelles You have ici. exceptional graces Je viens here. ici dans mon origine, I'm back here dans to my l'origine de origin, mon pays, the origin afin where de my country débloquer is, to unlock la situation de mon pays. the situation of Est-ce que vous Haiti. pouvez commencer à battre les mains Can you start et clapping commencer your à prier? hands and Mais start est-ce que vous pouvez praying? venir ici? Can you Pasteur start Jonathan, clapping aidez-moi your s'il te plaît. hands and pray? Rabababa, Can you clap donnez-moi your Pasteur hands and Jonathan un pray? micro. On fait cette prière dans 5 minutes. Lift up your voice and pray for Haiti. Retapaya da papaya. Lekabalo shadabalia. Battez les mains et commencez à prier. Retapaya do shadaba. Retapaya. Déclare la paix sur Haïti. Pasteur, prie pour nous. Okabaya fakatababe, irigale bobobo sopa, mandaria talaga de babo. Battez les mains, battez les mains et priez. Mandaria pulia katababe, ezia tuia kile bidi fata, erike ni mini fateli kerebedeba. Owakarabashata, eya baba baba ya kapo, popuriki ya baba. O asine minike ndili ya katapa. Rabababa. Irini mia kompopulu akindi ya bale. Est-ce qu'on pouvait chanter ce cantique pendant qu'il prie? Ratabrasota radadadadada. Mes frères congolais, prient pour la stabilité. Prie pour ce pays. Que le calme revienne dans ce pays. Je viens dans mon origine. Sharabababaya. Père, nous établissons la connexion entre la RDC, Okimalefo Katababa, Yes. et l'Haïti dans le nom puissant de Jésus. par les Haïtiens représentés en ce lieu, ou même en connexion par les réseaux sociaux, actuellement en ligne. Et tous ceux qui nous suivent, nous nous unissons en prière pour rétablir les liens. En partant des liens diplomatiques jusqu'à arriver aux liens spirituels. Inofiteliketupapate. Inofikelikutepapapate. Oasitepulikatapa. La RDC ce soir s'élève en tant que nation, se lève en tant que peuple pour prier pour le relèvement de l'Haïti, pour prier pour l'expansion de l'Haïti, pour prier pour la délivrance de l'Haïti, pour prier pour le réveil de l'Haïti, pour prier pour la délivrance de l'Haïti, pour prier pour la guérison de l'Haïti. Nous nous levons ensemble, Koyamasita, comme un seul corps, comme un seul corps. Tu es celui qui a dit dans ta parole, si deux ou trois se réunissent pour demander une seule chose, tu le leur accorderas. Père, ce soir, nous sommes plus de deux, nous sommes plus de trois, nous sommes plus de cinq, nous sommes plus de 200, de 200, de 500. Nous nous réunissons, Seigneur, afin de lever nos voix d'un seul corps et de prier pour ces deux nations, de prier pour ces deux nations. Nous prophétisons sur les établissements, sur les sur la restauration diplomatique, spirituelle, ecclésiastique, économique. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.